hello, bonswa tout abòne m yo, kòman nou ye, sa k ap fèt? Jodi a mwen vin avèk yon lòt videyo pou nou, so ki p ap manje. So mwen vle remèsye tout abòne m yo, mwen vle di nou mèsi, yon gran mèsi pou tout zanmi m yo ki toujou text mwen, ki toujou ap ekri m, ki di m pa lage videyo. So èske chanèl la kanpe? Non, chanèl la pa kanpe. So jan m te konn fè chanèl la, se te pou moun ki te konn request videyo. So lè moun yo request videyo, si yo vle gon bagay yo, yon manje yo vle m fè pou yo, mwen fè l, but pandan tout mwa sa yo la, mwen pa gen kenn request, so mwen pa t lage kenn videyo, but mwen pral vin avèk lòt videyo pou nou. So pandan m pa gen request lan, but si m gon request m ap toujou fè li. But pandan m pa gen request lan, m ap toujou fè lòt videyo pou nou. Ok, jodi a mwen vin avèk videyo sa pou nou, ki trè senp. So se pou moun ki bezwen pran pwa menm jan avè m, si w skinny menm jan avè m, ou bezwen pran pwa, so se videyo sa ou bezwen gade pou pran 10 pounds nan on semèn. Nou konnen, li gen dwa travay pou mwen nan on semèn, epi li pa travay pou ou nan on semèn, li ka travay nan 2 semèn oubyen 3 jou, 4 jou, but mwen menm li travay pou mwen nan on semèn. So se sa nou pote jodi a. So m ap vin avèk lòt videyo pou nou. Mwen vle remèsye tout moun. Mwen vle remèsye tout moun ki toujou al sou chanèl la, ki toujou kite yon kòmantè, yon like. Mwen di nou mèsi. E sa ki fèk tonbe sou chanèl san tou, pa bliye abòne, like, epi share. So nou p ap regrèt. So rete la, m ap vin avèk lòt videyo pou nou. Ok guys, mèsi. Ok, mwen gen poud sa. Mwen te order li nan Amazon. So ou ka jwenn li nan Walmart. Li vrèman bon, li bon anpil anpil. So si w poko itilize l, ou poko tonbe sou li, so ou bezwen itilize poud sa. Paske li bon anpil. So li ede w pran pwa anpil. Se li menm m pral itilize jodi a. Epi mwen gen yogurt, epi mwen gen banana, epi mwen gen whole milk. So nou pral kòmanse, nou pral mete yo nan blender pou nou blender yo ansanm. So nou ap mete yo ansanm, but ou ka fè plis, paske mwen pa fè anpil jodi a. But lè m ap fè plis, mwen konn use 2 banana, epi plis lèt. Pou tout jounen an, mwen just bwè li tankou se yon smoothie. Mwen pa bwè lòt ji, mwen senpleman bwè li. Mwen bwè li senpleman. So, but jodi a mwen p ap fè anpil. Paske m prèske pa fè li, m pa bwè li menm jan m te konn bwè li, paske m gentan pran twòp pwa. Epi, mwen pa vle pran plis pwa. So, m ap use one scoop, paske m p ap fè anpil jan m di a. But si w ap fè anpil, ou ka itilize 2 oubyen 3. Sa depan de konbyen w ap fè. Ok guys, sa se li menm. So, m ap vide li nan cup. So, m pa menm panse l t ap fè tout sa, non. So, se konsa l sanble. Li gen bon gou, but si w vle tou, ou ka ajoute peanut butter ladan li oubyen pistach. Li vrèman bon. Pistach la bon, li ede w pran pwa tou. But mwen pa tèlman renmen pistach lan oubyen manba a. So, li vrèman bon. L ap ede w pran pwa pi vit. But m pa itilize li. Li vrèman, vrèman gou, guys. Li gen bon gou, li pa gen move gou. So, se ti videyo sa m te pote pou nou jodi a. So, si w bezwen pran pwa menm jan avè m, ou bezwen pran 10 pounds nan on semèn, so, fè ti resèt sa a, epi n a di m kisa nou panse. Èske nou pran pwa vre oubyen nou pa pran pwa, but nou konnen. So, sa k travay pou mwen, gen dwa pa travay pou ou, but toujou eseye, li toujou bon pou eseye. So, si w pa eseye, ou p ap janm konnen. So, eseye resèt sa. So, lòt semèn m ap vin avèk lòt resèt pou nou. M ap gen plizyè lòt resèt sou chanèl la. E pa senpleman manje m ap gen kounye a. M ap gen lòt resèt. So rete la, pa ale. So moun ki poko abòne yo, so kouri vin abòne pou nou ka jwenn bon resèt m ap pote pou nou. Mwen di nou tout moun mèsi. So abòne, like, subscribe, epi kite yon kòmantè. Mèsi tout moun ki pral gade videyo sa. Bye bye.